Si Martine Moïse vle fè madivin, franchman, cela ne nous regarde pas! Èske sa deranje moun? Nou nan vil lan. Dezyèm reyalite. Èske nou wè de mesye? Ou pral di m manti? Stupid gaye. Pral gen zen nan vil la. Vye tabak Aristomen sa li pa bon non pran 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 radyo anndan mwen m tande sa kap pase nan nouvèl la pase non pran radyo anndan pran pran ti radyo a ki bay la mwen sa se fòs nèg ki konn ap pale anpil la mwen. M bay defi nan sa m te li yo, m pa konn si se de paj 62 m di a paj 80. Ki kote nan kòd penal la ki di gason ak fi ka marye? Mande yo, mande yo, ou gen kontak avè yo pi byen. M bay defi nan sa m te li yo, m pa konn si se de paj 62 m di a paj 80. Ki kote nan kòd penal la ki di gason ak fi ka marye? Poze bon kesyon. Yes! Men sa map di a. Hee Jezi! Kounye a nou wè nou menm kap mache la wè sou kisa nou ye. Ou wè sou kisa nou ye tande sa nèg la di. Si Jovenel Moïse vle kontinye fè masisi, c'est son affaire personnelle. Èske sa deranj? Nou pa gen pwoblèm avèk moun ki chwazi fè masisi. Heheheh! Kisa? Ils ont le droit de choisir leur orientation sexuelle. Bon, w pa t di m sa pi bonè? Fèmen djòl ou wi, paske sansa ma fèmen l pou ou mwen menm. Si Jovenel Moïse vle kontinye fè masisi, c'est son affaire personnelle. Si Martine Moïse vle fè madivin, franchement, cela ne nous regarde pas. Èske sa deranje moun? Koze sa son koze k long, son koze k mande chita. Men sa m t ap pale a. Ou fèk vin nan asanble, ou poko menm gen 1 an, ou bezwen fanm. M sispèk li wi li. Mwen m pa fonksyone konsa. Li vin yon ti jan angran. M ba w sanksyon 3 mwa, se pa w m fè. Li vin yon ti jan soumoun. Pwochènman m tande w koze avè yon fi isi a, e pa mwen w te vin mande pèmisyon. Dèyè baryè w koze avè m pou vin koze. Pou m wè fòm tèt ou, pou m wè sa k anndan w. Pou m wè mòd figi w, pou m wè fòm figi w. Mezanmi kilè pou pèp ayisyen ap kite sòt? Si l kare, si l won, si l long. Lè Jezi vini, sa w pral di l menm? Yo! Ayisyen, ban m ba nou bagay. Baba pa vin fè kè m kontan pou granmesi nan. Gade fò nou respekte sipèsta tande. San lekòl? E jounen mondyal ok sa vle di jounen entènasyonal alò map di moun. Sa w vle di? Kiyès k ap sitire w avè l? Disip ap live alright alright. Bagay lese se pale angle san lekòl. 22 out e fèt Gazman Couleur. Malere malerèz pa nan fèt. Tout moun al fete avèk Gazman. Pa gen fèt. Tout moun al fete avèk Gazman. Nou pa nan bagay konsa. Tout moun al fete avèk Gazman. Nou pa nan fèt. Gade fò nou respekte sipèsta tande. Humm ou gen gen lègè fougou. Disip 22 out Gazman couleur superstar happy birthday to you prra. M frape wi. M frape nan senti a.